Èske w konnen si w renmen atis ou a, fò ta priye Bondye chak jou pou Fednaelle? Pou Bondye toujou pwoteje l? Paske se Fednaelle ki kenbe atis ou a an vi. Se atis ou a ki kenbe Fednaelle an vi. Paske yo gon bif antre yo. Ok banm ranje kòm pandan map ranje kòm nan. Timoun bonjou. Fout telefòn mwen manke tonbe. Bonswa. Bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè wap gade videyo a. E jodi a m vini avèk yon lòt videyo pou nou. Paske depi gen yon bagay ki pase sou nèt la, m toujou. Èske l bon konsa? Ok, m toujou fè ti videyo pou m pale avèk nou, pou m pote kèk konsèy, e konsa tou pou m ka touche kèk pwen, menm lè m pa deranje yon lòt kolòn. Ok. Videyo jodi a, m pa pral nan pase pa 4 chemen pou m rive kote m ap rive a. Paske afè lavi moun pa gen jwe ladan. Ok. Nou tout kapab wè e mesye dam yo t ap planifye pou yo t al pote èd yo ale nan sid. Ok, depi avan yè swa nou kapab wè e yo t ap poste ti foto tou sa. Ebyen yè swa gen yon bagay ki rive. Avan yè swa m te ansanm avèk yo, m te al pote yon bagay ba Fedna. Apre sa m te vin lakay mwen, men yè swa m pa t ale lòt bò. Paske m te gen bagay pou m te travay, m te just mwen rete lakay mwen. Se pandan m fin travay konsa, e lè m gade m wè gen anpil fanatik k ap ekri m sou Instagram, k ap rele m. Epi lè m gade m wè se yon bagay konsa, oh Fednaelle, Cyber yo an danje, e fon fason pou n pote yo sekou, ok. Epi mwen menm sa m fè, sa k pase nan tèt mwen, mwen ale pou m rele Cyber, m fin kòmanse pral rele l epi m fèmen apèl la paske m gentan konnen si yo an danje m al rele yo, si yo kache yon kote telefòn li sone, sa ka parèt di pou yo. M pa rele l nan telefòn, mwen tèks li, mwen tèks Cyber, mwen tèks Gina, mwen tèks Fedna, men m pa jwenn youn nan yo. Mwen rele lòt moun ki kapab te an kontak ansanm avè yo, yo di m se avèk Cyber senpleman yo te pale. E apre sa yo vin pa gen kontwòl. Sa vin ap ban m pwoblèm paske mwen konnen e kijan peyi m ye, prezidan mouri pa ka jwenn jistis. So, m pa bezwen di pou nou menm ki se yon ti malere k ap fè efò. Bon, apre anpil kontak, lè m vin moute sou Instagram ankò, e m wè Konpa live, Konpa ap pale, bagay sa yo, m te yonn nan moun ki t ap di Konpa koupe live la, paske li pa t nesesè pou moman an. Se pa paske l pa t dwe fè l non, paske gen anpil moun ki toujou ap kritike yon moun lè gen yon aktivite ki, lè gen yon aksidan ki rive antre atis yo, moun nan fè yon live oubyen li fè yon videyo li lage sou entènèt, gen anpil moun ki toujou ap kritike, oh poukisa sa bezwen al sou entènèt? Poutan, si moun nan pa fè sa, si moun nan pa fè sa, li pap janm jwenn moun vin pote l sekou. M sonje lè Carlos te nan pwoblèm nan, yo ta pral rantre l nan prizon, nou ekri prèske tout moun, nou pa janm jwenn moun reponn nou. Se lè nou fè live la, nou vin jwenn moun ki kòmanse ap rele nou. Men gen anpil moun ki te kritike pou sa, ok. Sa pase, se pa de sa m vin pale la. Bon, e, timoun yo t ap prepare e, kit yo pou yo te ka ale nan demen maten. Bon, mwen menm, m p ap ka fin bay tout detay nèt paske m pa t la, m pa konn kòman sa pase. Men mwen menm, sa ke m vle di avèk kèk fanatik, avèk kèk moun k ap sipòte yon atis. Wè mwen menm, m kapab di wi, m gen atis m ap sipòte. Men m fè l yon fason pwofesyonèl. M fè l yon fason moun nan se renmen m renmen l, m chwazi ede l nan fason ke m kapab. Men m pa oblije denigre yon lòt moun, m pa oblije rayi lòt moun nan ki anfas li a. E lè yon moun, sa gen kèk tan Fednaelle ap pase anpil move moman sou entènèt la. Depi apre relasyon li menm ansanm avè Lion an. L ap pase anpil move moman sou entènèt la. Kounye a la Fednaelle vin rive nan yon pozisyon, genlè se sèl lè l al pipi, yo pa tou fè foto voye ba mwen. Mwen menm, menm mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon, kòman bagay sa yo fè ap rive, paske m pa ka konprann. M pa ka konprann, m pa ka konprann. Li gon bagay m te toujou tande paran m konn ap di, Wè lè ou nan kont ansanm avèk yon moun, pa menase l. Depi w menase l, nenpòt sa k rive l demen, se ou menm y ap site non w. Pa gen bon kèk tan la, gen kèk moun ki pran plezi yo, se nan pibliye vi prive Fednaelle, nenpòt kote l fè, peye kòb pou yo konn kote l ye, pou granmesi. Fednaelle pa fè nou anyen. Lè m ap pale la, m pa pale sèlman pou parapò de Fednaelle. Se yon bann mesyedam ki te anndan kay la. Si se yon moun ki fè sa, lè w fè sa, poukisa? Paske w pa vle wè Fednaelle? Paske l etire manje nan bouch ou? Paske w pa vle wè lòt medam yo? Paske w pa vle yo al pote èd la ale a? Paske wè bagay èd sa? Wè mwen menm? Si m pa t gentan pran desizyon m, mwen te di, men sa m t ap bay, m te gen yon kantite kòb, m te di men sa m t ap bay pou mete ansanm ansanm avèk lòt moun pou pote ale, m pa t ap nan bagay konsa ankò. Bagay sa vin tounen, tankou m ka di yon chanpyona. Ok? Tout ekip ap fè maji pou yo genyen. Lè m di maji a, se pa, se yon fason m kapab esplike nou pi byen. Tout moun mete yo nan yon pozisyon, se kòmsi sa ale, sa pa ta dwe ale, oubyen si sa ale, fòk se anba m pou l ale. No, li pa konsa. M pa wè pou ki rezon yon moun pa vle wè Fednaelle. Ok, w ap sipòte yon atis. Ou renmen atis ou a. Men se Fednaelle k anfas atis ou a. Èske w konnen si w renmen atis ou a, fò ta priye Bondye chak jou pou Fednaelle? Pou Bondye toujou pwoteje l? Paske se Fednaelle ki kenbe atis ou a an vi. Se atis ou a ki kenbe Fednaelle an vi. Paske yo gon bif antre yo. M pral di yon bagay la. Mwen menm, se sa ke m toujou di tout moun, mwen pa gen klan. M kapab gen yon moun mwen renmen m sipòte. Yon moun ki di ou renmen Fednaelle, epi ou ta vle Jenny Queen mouri. Ou konnen si Jenny Queen gen yon bagay, yo pap site non lòt moun se Fednaelle yap site nonl, poukisa? Paske se li menm ki anfas li. Paske se 2 moun sa yo ki gen yon bagay sou entènèt la ki mache plis, ki dire plis. Ou konnen si w renmen Jenny Queen, ou ta sipoze pwoteje Fednaelle tou. Si Fednaelle gen yon pwoblèm, yo pa pral tcheke lòt moun non. Apre y ap fè lòt tchèk, men moun y ap premye mete dwa sou li, se Jenny Queen. Lè ou gen yon atis, wè la, gen anpil moun wè m fè yon pòs, gen anpil moun ki ap kòmante anba l k ap site non Jenny Queen. M pa vle al di pa site, pa lonmen non dam nan jis pou sa pa plis pwolonje paske a nenpòt lè ou reponn yon kesyon, kesyon sa pral gen, ou reponn yon kòmantè, kòmantè sa pral gen yon bann lòt vin anba l, sa pral plis agrave. M just mwen ba sa vag. Sa fè m mal pou m wè nan ki nivo Yo pa timoun mechan. A nenpòt sa Fednaelle ap fè, moun yo mete yo nan yon pozisyon. M kapab wè lè pou Fednaelle bay Dubaï la. Moun yo pran tout plezi yo, pran tout jounen yo sou entènèt pou y ap fè rechèch. Oh! Poukisa? Jis paske moun nan chwazi fè tèt li plezi, li pati. Li pa mande w prete kòb, li pa mande w prete pye, tèt li se pou li, kò l se pou li, rad ki sou li se pou li, li pa mande w prete anyen. Ou gen pwoblèm, li pa ta dwe al la. Poukisa w di w ou se fanatik yon moun epi w rayi lòt moun ki anfas li a? Ou panse si Messi kite foutbòl, Cristiano ap gen valè? Cristiano ap still toujou fò, men ou panse l ap gen valè ankò? Mwen menm m ap di nou sa, lè nou sou entènèt la nou gon seri de bagay n ap di, konn sa n ap di. Paske gen bagay ou di, gen bagay w ap poste de yon moun, bagay sa gen pou l swiv ou pou jis ou mouri, pou jis ou peye sa. Kounye a la, vin gon bagay ki ap monte sou nèt la ankò depi yo wè yon moun. Ou alèz avèk Fednaelle? Wi. Gon limyè ki etenn wi timoun. Tann mwen m ap mete yon lòt. M ap mete yon lòt anfas mwen, m p ap koupe videyo a non. Tann mwen m ap mete. Ok. Ok. Kounye a la vin gon lòt, gon bagay k ap devlope. Depi yo wè yon moun ou chwazi sipòte Fednaelle, yo fè yon manti sou ou. Jis pou fanatik ka rayi w, epi pou w chwazi pa sipòte l ankò, epi lè sa pou yo jwenn libète pou yo fè nenpòt sa yo vle. Mwen menm, m pale avè Fednaelle. M konn ap fè inèdtan 45 minit. M konn ap fè 45 minit, mwen menm a Diwens, n ap pale ansanm avè Fednaelle. Wè Diwens, se tankou l se yon frè m. Prèske chak swa nou pale. N ap panse avèk kèk bagay. Paske lè Fednaelle gon pwoblèm, sou rezo l yo, premye moun l ap kontakte se mwen menm a Diwens. Men de menm tou pou Christie. Depi Christie gon pwoblèm premye moun y ap kontakte se mwen menm a Diwens. Konpa, tout moun sa yo. Poukisa? Nou la pou n sipòte yo, men sa pa vle di ke nou nan klan. E se pa t ap yon pwoblèm tou pou kèlkeswa atis ki gon pwoblèm pou nou sipòte. Paske se toujou menm nou menm nan. Men depi w mete tèt ou nan yon pozisyon, ou gon klan, ou sesi, m pa nan ou menm. Mwen menm, sa m vle di nou, tout sa k fè w konsa, se paske w jwenn yon seri de fanatik tèt pete ki chwazi nenpòt sa w lage, kit bon kit pa bon, y al kòmante, y al pale tenten. Sa fè w santi w gen plas ou sou entènèt la. Poutan anyen. Mwen m konseye tout moun k ap fè bagay sal sa yo, kite l. Kèlkeswa moun ou anfas Jenny, w ap joure l pou yon atis ou renmen, gen bagay pa rantre ladan. Ou anfas Fedna, w ap joure l pou yon atis ou renmen, gen bagay pa rantre ladan. Nou te ka fè bagay la yon fason ki t ap bon ni pou Fednaelle ni pou Jenny. Menm jan moun yo fè an gwoup la, wè gwoup fanatik sa yo, se kòmsi lè Jenny la ap fè yon aktivite baw, yo kouri al sipòte l. Lè Fednaelle ap fè yon bagay, yo kouri al sipòte l. Lè Christie ap fè yon bagay, yo kouri al sipòte l. Lè Gina ap fè yon bagay, yo kouri al sipòte l. La, nou t ap jwe wòl fanatik. Men la, nou pa jwe wòl fanatik kounye a. Se kòmsi atis yo kounye a kite se nou ki deside pou yo. Atis la poste yon bagay, ou gen pwoblèm avèk moun nan, li poste l la. Oh non, li pa ta dwe fè sa, men se vi prive moun nan. ou vin jwenn li tou atis, se paske l montre w talan l ki fè w chwazi fanatik li. Si se konsa moun te ka jwenn fanatik, tout moun ki te nan lari yo t ap gen fanatik. Ou pa ka mete moun nan yon pozisyon pou se sa ou vle a pou l fè. Mwen menm lè m ap pale m pase pran tout bagay, m pa gen yon bagay fiks mwen rete ladan. Tout sa k pa bon, m chwazi atake tout. Antouka, sèl sa m konnen, Bondye ap pwoteje Fednaelle, Bondye ap pwoteje tout staff la, Bondye ap pwoteje tout atis yo. Nenpòt moun ki gen ide pou fè yo mal, ou gen pou wè l. Vin gon bagay ankò, moun nan gen 25 moun sou Instagram li, li bezwen pou Instagram li mache, li tou bay tèt li non medya. Menm kote a, li pase pran Fednaelle, li pase pran Jenny, li pase pran Christie, li pase pran Milova, li pase pran tout lòt moun. L ap joure, epi fanatik yo menm tou yon lòt bagay ankò, al pale tenten anba paj la. Moun sa menm kòmanse ap fè abòne. La, li vin anlè nèt. Vin gon bagay ankò, men moun k ap jwe nan sinema ankò, vin parèt kòm toutè. Moun ap fè feyiton wi. L ap pran pawòl voye ba yon lòt moun k ap viv lòt kote pou l ka sal imaj moun k ap fè feyiton an. Tandiske ou menm tou ou nan feyiton. Bagay sa grav anpil anpil. M swete nou konprann sa n ap fè a. Paske tout sa k fè yon moun cho, Bondye ka fè l frèt. M pa wè pou ki rezon la moun yo ap prepare yon bagay pou yo al pote èd yo ale bay moun ki nan difikilte. Epi ou menm, ou wè sa se yon mal li ye. Ou chwazi fè yon bagay pou atake. Mwen di Bondye mèsi, yonn nan moun yo pa gen pwoblèm. Yonn nan yo pa gen anyen. Moun ki dèyè bagay sa a, ou mèt retounen Bondye. Paske pa gen anyen ou pa ka fè. Mèsi fanatik yo, na wè yon lòt lè.